Pandan l ta pral travay konsa, l voye zye l bò wout la, l te wè èks li chita byen tris, epi l te voye je l, li wè miche, miche pa t wè l, li t ap chèche yon jan pou l sove poul li, pou l te mache byen rapid. Li gade anwo, l gade anba, ebyen, li te mete deyò. Pandan l t ap mache byen rapid konsa, misye voye zye l, li wè l, misye te kontan, epi l te kouri kanpe la menm, li t al kenbe men l, li t ap di, Jan m te anvi wè w! Jan m te anvi wè w, kote w te ye, m te anvi wè w anpil. Se lè sa manzè t ap fòse redi men l byen fò nan men misye, men misye te kenbe l byen di, li t ap fòse. Men se lè sa a li di, m te anvi wè w anpil. Ke kè kontan jodi a mwen wè w konsa. Misye di konsa, gade, m konnen byen ou marye avèk yon vye nèg, men nèg sa a m anvi touye l deja. Ebyen se konsa l t ap redi men l, li di talè mari m ka parèt, li ka wè, li ka konnen se nan yon bagay mwen ye ansanm avèk ou. Lage m, lage m. Men mari a t ap soti nan makèt, li te pran yon pakèt sachè nan men l lakouzin li an pou l te pote pou madanm li. Se gade l gade l wè madanm nan ansanm avèk èks li, men l pa t konnen kisa k ap pase, li te fè yon gwo jalouzi. Jalouzi te pran l, te plen kè l, li te kanpe l ap gade, men l pa t di yon mo. Se lè sa a kouzin nan ta pral pran lapawòl, li t ap di, Ebyen, pou dat m t ap di w sa, ou pa t kwè. Men jodi a w wè ansanm avèk de grenn zye w, pwòp madanm ou ansanm avèk èks li men nan men. Ebyen se lè sa misye te fè gwo jalouzi, li te fache anpil anpil. Abòne, pataje, like, kòmante, n ap retounen ansanm avèk plis videyo toujou.